Kèt. Kounya la, m fè yon gòl. E jan m ap swiv lan, dezyèm gòl la, li ka purman Tabita. M ap mennen 1 0 e m pral mennen 2 0 lè m fin pran Tabita. Willy, game nan nan men w. Tabita, w pa nan batay non. Paske m vrèman sezi sa pou ou. Fuck! Willy. Palin, sa k pase? Fò w rele papa w wi pou di l sa k pase a, paske yo mande l yon sòm dajan pou l ka voye l. Monchè, pandan w ap di sa, m fèk ap panse a bagay sa la menn, m ap mande kòman m pral fè pou m jwenn posiblite pou n jere sa menn. N ap jere sa kanmenm wi. Sa k pase? Yo mande anpil kòb menn. Tabi ap ba w sòm nan. Anben, pa gen pwoblèm, n ap panse a sa menn. Pa gen pwoblèm non. Ou te dèyè m nan lontan menn. E m fèk sou dosye a la, papa. N ap pale. Anben oke frè. Kèt. Kalin se dèyè m nan la. Bon, m pa wè ki sa sa genyen kòmsi pou ta di Kalin sa antre nou, but e pa djòb la ki pi enpòtan pou mwen, se ou menm ki pi enpòtan. Sa ka rive m pèdi djòb la, men sèl sa m plis pa vle. Ou te vin pou djòb oubyen ou te vin pou mwen? Kote w te konnen m? But, m pa t vin pou ou espesyalman, men m te vin pou djòb la, men sa ka rive ou vin sou chemen m. Si w te vin pou djòb, okipe w de zafè djòb ou, oke? Madanm Tabita, dezole. Sa k nan kè m nan l pi fò. Ou ka revoke m sèt, men w p ap ka revoke sa m gen nan kè m pou ou a. Waw. Ou konn sa k koz tout sa? Carlens ki koz. M pral kot Carlens an wi paske se li ki koz tout sa. E m ap di w yon bagay. M pa renmen w e m p ap janm renmen w. E ou konn sa k pase? Ou se yon jeran, w ap toujou ret jeran jiska ta mort. Brèf, m konprann ou. Se pa konprann m pa konprann ou. Men, Bib la di, kòmsi kisa ki gen plis valè ke yon nanm? E jiska mentnan m pa wè kisa ki gen plis valè pou mwen ke ou menm. E tou, m ka di w sa, kòm ou di m ap toujou jeran jiska lamò, gen yon bagay ou bliye ajoute. Jiska lamò m ap toujou renmen w tou. Ou kòmanse ban m tèt fè mal. Ou konn sa k pase? Kite m fè chemen m, fè chemen pa w. L ap pi bon pou ou. E si w vle tounen kote sa m tande k rele ou anvi kenbe travay sa, retounen al fè travay ou, mwen menm kite m fè chemen m. M deja di w sa deja madam. Dezole. Paske m pa vle dezobeyi avèk kè m. M pa vle soufri anplis. Jis. Ebyen si w wè sa w deja soufri wi. Si m vle obeyi avè l. Men m pa wè pou ki rezon w ap trete m pou de jeran lakou, de dis, de dat. Men poukisa w pa bay chans la menm yon fwa? Ban m redi w yon bagay. Chèche moun ki nan nivo w. M pa nan nivo w. Ou wè jan de moun mwen menm pou m frekante, ou pa menm nan pwent pye jan de moun sa yo, oke? Chèche moun ki nan nivo w pou w renmen. M pa renmen w e m p ap janm renmen w. Dat sa la manzè vin fèm tann nan. Manzè poko janm vini. Manzè ap fèm pran tan men m la lontan. Map eseye wè si map rejwenn li nan telefòn nan. Bon ann eseye. Bon, madam m konprann ou. E se vre m pa t vini pou misyon sa, men m vle fè w santi ke w antre nan plan m. Se vre ou pa t soti pou te pale avè m jodi a, men m vle fè w santi kòman m santi m alèz pandansetan, pandan m kanpe pou m pale avèk ou a. E pandan ke m ap netwaye lakou a, m ap mande w pèmisyon. Jis ban m kè w, menm jan m ap pran swen lakou a, m pwomèt ou m ap pran. Frekan. cheri, ou fè djòb tout tan sa la? Se tout fòt mwen, lè m te tèlman genyen blokis. Ah. Se sa k fè e kounye a m rive. Men ou pa rele m di m sa oubyen w ta ekri m. Bon, eskize m pa t rele w di sa. Ah, petèt sa ka rive aktivite yo te. Wi, bon, m te yon ti jan anbarase tou pandan jounen an, pati. Men ou konnen m gen randevou ansanm avè w. M oblije vini, m pa ka pa vini. M panse se antrepriz la k pran tout tan yo wi, paske la dènyè fwa m te wè w la, ah, chè te gen bagay serye. E malgre m te wè gen ti diferans ant anplwaye yo, men m panse ke se antrepriz la ki te pran tout tan. M ap felisite w wi, paske fason m wè w vin la a, ou ka chavire tèt moun a nenpòt ki moman. E lè w pa kwè pa di m pa gen aksidan k fèt nan wout la non. M pa kwè gen, si te gen m t ap wè sa. Ou p ap konnen paske ou pa pote atansyon sou sa, se moun k ap gade yo k pote atansyon. Men petèt gen lè pou m kwè sa w di a, e ou ki pou ta fè, ta va fè yon aksidan pou mwen. M ba w garanti si m te nan wout la lè w t ap vini, m t ap fè aksidan. Paske w t ap pati ak tout tèt mwen nèt ale. Sa vle di, pa gon moun ki di w sa pandan w ap vini? Bon, dèfwa lè yo di w sa, ou jis pa okipe yo menm. Non, men gen de lè ou dwe panche w plis wi sou moun k ap di la, sa pral depan de ki moun ki di l tou wi. Ou pa janm pap ekri m. Ah, pitit ou konnen. Kòman sa? N ap fè pratik non, m pa, ou konnen deja m pa renmen moun al nan kay mwen. Mwen renmen moun al nan kay ou. E nan pa renmen moun al nan kay ou sa k fè tante voye m gran bouzen nan vale a. Ah, ou konn madanm sa se konsa l ye, pa okipe manman, m just pa okipe l. Sa k pase a vrèman doule m. Pou jan matant mwen joure m nan, e l konnen byen tou m poko nan bay gason. Imajine w l ap trete m de gran bouzen. Se yon bagay ki bèl. Donk m konprann ou renmen Boni. M pa di w mwen renmen Boni jiskaprezan. Ou pa renmen Boni? Non, m pa renmen l. M pa di w mwen renmen l. Ou gen lòt kouzin nan kay la? Sèl mwen mwen genyen. E poukisa w fè m sekrè la? M pa fè w sekrè. Ki sekrè m fè w? Si w pa renmen Boni, poukisa w oblije konsa avè l? Bon, à vrai dire, m pa konn si m renmen l. M pa konn si m renmen l. M just, m santi m ta bò kote l, pale avè l. Shit man, gad sa man, kot kaze man. Dat m rele kaze an m poko anyen isi la, kilè l ap sot la? Ah fè twòp tan nèg la la man. Pwop pwop 100 000 koudèy. Frè m. Sa k gen la frè? Apa nou, mwen apèn manke w yo wi. M ta pral jere yon bagay men li kwè sa m kouri vin jwenn paske depi w rele m la se ke. Yon bon ti tan wi men. Kote te pri? Ale yo, misye kite misye silvouplè. Kite misye ok, misye ki ap fè alèz. Sa k gen menm? Apa nou m poze. Sa la fè m nan frè jan. Monchè, m ta kwè patwon an vre wi. Wi, sa k tonbe, sa k tonbe. Gen bagay, gen bagay la, gen bagay la. M pa la misye, men gon bagay ki pi bèl pou m ba ou. Anvan m pral kot patwon an. Ou wè nan wout anba a. Kote n pa pase souvan an. Te bèl ti manman ki renmen. Yo pa deyò souvan non, genlè sa se te chans pa m frero. M jwenn yo deyò a. Ou pran toulède? M pa pran toulède. Lòt la ap fè makak men n ap pede meprize m bagay sa yo men gon ti manman m asire. Lòt la m ap jere sa. M ap jere. Depi w avè m. M pral pwente sou sa monchè. Pop pop depi w avè m menm m pa gen anyen chalè. Yo eben. Gade, fòk nou jere dam nan mwen menn. Siveye dam nan menn, pa kite l. Non, ti, m ap sentre l, men sèl sa. Gen bras wi. Sa m ap tann sèlman. Ann ale tou, ann moute, ann tou moute ansanm, nou pral gade nan. Talè, konnen la fò m baze la, konnen. Sa k pase? W ap vin, m pa renmen sa non. Non, m fou baze nan shop la, non. M pral kot dam nan anlè a nan kay la, epi m ap kite ba yo anlè a. Ye, ye, m ap moute. Detanzantan, men m pa ka di w si m renmen l. W ap viv zanmi l? M panse nou zanmi deja wi, si n ap viv nan menm kay. W ap viv bò kote l sèlman? Ya, bò kote l. M konprann Tati kounye a, donk. Nan kisa w konprann li an? M konprann paske l toujou ap di se nèg ki gen lajan pou n gen. Li pa ta kontan sa l ap pase yo pou n pase l tou. Menm ke se pa sa ki enpòtan. Men ki nèg ki gen lajan nan moman ki pral pran m la, nan eta m ye a? Pa di sa machè. Ki nèg ki gen lajan nan moman? M pap di w pou fè sa pati. Ban m di w, nèg ki gen lajan ou konn sa yo fè? Ou pa konn sa yo fè, ou pa konnen si se pwen yo pran kadyak, ou pa konnen ki maladi yo genyen, ou pa konnen kilè yo fèt pou yo mouri. Men chak moun genyen ki tèlman pran pwen, yo gen dat pou yo mouri menm. M konprann. Men, imajine m chache travay m pa jwenn. M ta fè komès, meri nan dèyè. Kisa w panse m ka fè? Meri an poko janm anyen, se jwenn kòb lan. Hum, ou di yon bèl bagay, jwenn kòb la. Se jwenn kòb lan ki dout lan. Yo di lajan pa fè bonè, se vre, men povrete pa fè l tou. Ah, bon si se sa w di efektivman. Ou konnen depi aprè m fin wè w nan studio a, ou chavire tout mwen menm nèt ale. E kòmsi w transpòte m de loryan vè loksidan. Sa vle di, m anvi w ramne m nan sans mwen wi. Petèt gen moun ki pa janm pou sa. Ou wè mwen menm jodi an la, m pran angajman pou m di w, ou fè toune tèt mwen ak tout sans yo la. E ke pou ta remete yo nan plas yo, sof ou menm sèlman, abilite, e ke m ba w pouvwa sa, pou tounen mete sans mwen kote l te ye. Paske ou domine m totalman. M di an la, se paske m pa t gen tan wi pou m te di w sa yo premye fwa m te wè w. E jodi a la m santi se plis opòti, se pi gwo opòtinite m jwenn e ke pou m dechaje m sou ou konplètman. Jan w pale de dechaje la, yon 9 milimèt ou gen nan men w w ap dechaje? Ah, pito se yon zam m te gen. Si se yon 9 milimèt m te gen, yon sèl bal ou t ap tonbe. Bon, ou wè sa la, m p ap menm anvi tire menm. Yon ti riga sifi, ou tonbe. Lajan pa fè bonè, men lanmou fè bonè. M pa kont ou si w renmen Bondye. Kòm ou Depi gen lanmou nou ka fè lajan. Ou konprann? Depi ka gen lajan nou pa gen lanmou. Depi gen lanmou ap gen lajan. Ok. Ok. Epi sispann pale bagay m renmen m renmen Boni m renmen Boni. Sispann pale bagay sa. Manman m aji mal avè m se vre. Bon, Bondye ap padone manman m kanmenm. Ann sispann pale de bagay Boni sa. M pa dakò jan Tati ap aji a Boni. Men yon sèl bagay m pa ta kontan pou fin livre w bay Boni si nou vin di w Livre m renmen. kòman? Kòman moun livre? Si w renmen avè l, ou fin ba l vijinite w pou l ta gen yon lòt moun fè w soufri. Waw! E sa m pa dakò nan nou menm ayisyen, nou toujou panse negativite an. Poukisa? Amerikèn ou ye? Non m pa amerikèn men m panse tankou blan. Machè konnen poukisa mwen pale avèw konsa se paske nenpòt sak pase a se mwen k pral gen tò. Se ou k pral gen tò, se ou menm yap kenbe a Boni an. M pa di sa. Men ou pa janm konnen tou. Pa janm konnen kisa. Jiska prezan m pa janm di w m renmen a Boni, m pa janm di w m nan yon bagay a Boni non mwen. Alo, eskize m wi cheri. Alo? Cheri, m pral kite w wi, yo rele m la pou yon livrezon, m pral deplase. Yon demwazèl vrèman ki nan shop la, y ap bay boutana, se yon tifi depi l nan telefòn li, li vag. Sa vle di pou li lè w gen biznis se ou ki pou jere biznis ou. Ou oblije. Ah ou kite m la, ou fè m wont, ou pa pran anyen ban mwen. N ap rezoud sa pou lòt jou. Oh, ou pwomèt mwen sa. Dakò, mèsi paske ou pwomèt mwen sa. Fwa sa se mwen k ap envite. Ah, mèsi davans. Ou t ap bliye m. Bon, yon lòt fwa. pwochèn fwa. M ap tann envitasyon an. Dakò, m ap fè w siy. Dakò. Kòman w ye menm? Mwen la wi frè m. Eskize m, m pa ka ba w anyen non paske ou konnen m poko gen dwa nan kay la, m pa rive. Depi dewa pou m t achte l pou ou, m bliye. M panse lè nou prale m ap jere sa. Men kòman w ye menm? Mwen anfòm frè m, mwen trè byen. Kòman timoun yo ye, tout sa? Ah moun yo m pran nouvèl yo tout trè byen, sèl ou k te manke m. Bon epa w pa rele m ditou, ou pa pale avè m menm. Non, sa w konnen k pase, e yo te vin vòlè telefòn mwen. Se patnè m nan, Kalens, ki te ban m yon telefòn. E sa k fè ou wè m te rele Junior, epi m te di Junior ba w nimewo sa, di se nimewo m nan pou l ye, wè w te ka jwenn mwen. Pandan se tan vre m wè m bèl wi frè. Ah oh. E li menm, ou pa wè bon zanmi m sa depi lekòl la. Bondye k fè m pa t konn mal viv avè l, e li k ap swen mwen la pou moman sa la. Men pou kounya la, moun yo gen yon ti pwoblèm nan kay la la, e yo genlè kidnape dam nan pandan l ap vwayaje kounya la. E sa k fè w pa wè. Mesye, ou konn poukisa m rele nou la? M ap tande, bòs. Men anvan m kontinye, e nou soule dam nan? Yeah, yeah. M te voye ba yo pou nou. Bon. E, men, yon bagay m vle pale avè nou wi. Men, Willy gen kè. Ah, mesye yon idio l ye monchè. Yo, dènyèman men, lè m ap bay dam nan, m santi m fistre men. Se yon, yo, ah, yon moun ki leve nèg a, nèg a fè sa monchè. Bon, antouka. Men m pa fè aksyon konfyans non papa, men kote m la, wè sa bòs sa, ade. Pa chalè men. M toujou sou aksyon wi frè m. Men fò m toujou fre men menm. Sa ka fè moun li sa fè, li ka fè n sa tou wi papa. Fò m toujou gen sou mwen. Non men menm se li menm ki avè m men menm apre sa m pa pè pè papa. Men nèg sou pa plòk mwen non papa, e kòb la m ap defann frè. M bezwen fre, m bezwen ti machin. Wè la m bezwen achte yon machin la, m bezwen lòt semèn nan la. Vit ede. Fò m fè kòb sa la klè. E nou k ap bòs lòt semèn nan. Kidnape manman l m prale bòs. Bòs e nou k ap bòs. Monchè. Bon ou pat la mwen, e misye m te di yon bagay kyès. Ou menm wi a. Ti babi a. Bon ti babi kounya papa. Yo, m fè kèk semèn m ap pale a fanm nan men so m santi m santi yon ti chanjman tou isi. Sa ki enterese m yo, e menm lòt fanm nan ki enterese m. Non, non, ah m pap gaspiye kòb non. Fanm sa ka rive mesye, fò n konprann bagay yo, fò n konprann bagay yo. Se jan men m ap pale a fanm nan men, fanm nan kòmanse fè ti rele m. Sa yo n ap pale. Anben gon koze monchè. Yo, m tèlman apresye sa. Anben on bèl jèn jan w ye la wi. M te kon sove wi fanm nan, m te kon sove. Ou konnen depi lontan men m konnen konsa m gen fanm. Bèl jèn jan w ye wi. Ah monchè genlè la fè ta wi. Pito m ale.